te vle ale lopital la, paske kote l ye a, m pa konn si se a dlo frèt yo benyen li, li vin gen yon grip ki rete sou lestoma l. Jis pou yon ti remèd. Nou te ale lopital la ansanm avèk li. Nou te gen randevou a n ale. Mwen m tèlman vag, m tèlman kwè sa Jezi m nan kapab fè. Gen de fwa menm randevou m konn gen m pa ale. M pa ale. Kilè sa yo rele m avan yè yo make yon randevou mwen, m di m pap la. M di m pap la, si yo ka make l yon jou ke m pa pral travay. Doktè a di m pou timoun nan, m di wi. M di wi, m konnen e pou timoun nan. M konnen e pou timoun nan ou di m ou make l. Men m pap la jou ou di m nan. M di m pap la. M pral travay. Doktè a di m non, m ap ba w papye pou pa al travay. Non, m pral travay o non de Jezi. M di w ap tann mwen tèl lè m ap vini. Lè sa m pa pral travay, m ap vini. M pa kwè nan doktè plis ke Bondye m nan. Gen de bagay Bondye ap fè pou ou, se atravè de doktè wi. Li pral pase nan doktè pou l fè l. Men gen de bagay Bondye ap fè pou ou, li pa bezwen doktè. Li pa bezwen doktè. Non. Ebyen, aswè a m pral ba w san Jezi. Gen moun ki fèk montre nou, m pral montre yo ankò. Sa e moun ki fèk monte yo. Lè nou di yo al pran dlo pou yo pa panse se dlo yo pral bwè. Wi sè m, n ap fè sa. N ap fè sa. Mèsi sè Waneska. Nou di sa se moun yo ki bwè san Jezi yo. Moun ki fèk monte yo. Sa se moun ki bwè san Jezi yo. Aswè a mwen di pa lafwa. Pataje l, m ap ba w san Jezi pou lavaj aswè a. M di lavaj. M di lavaj. M pa konn si w kwè l. Si w kwè l, jan w kwè l la, se konsa l va fèt. Pou lavaj m pral ba ou l. Sa se premye moun. Nou pral montre w toujou. Sa se pou moun ki fèk monte yo. N ap montre w sa san Jezi kapab fè. Se sa fè nou renmen ouvè lig nan chak vandredi pou moun yo kapab temwanye. Enhen. Pou pa panse nou k peye moun pou vin fè moun pale pou nou. Nou pa bezwen sa yo nou menm. Men ni. Sa se aprè yon moun fin bwè san Jezi. Alelouya, doktè ta pral fè lavaj pou li. Men lesyèl fè l. Men ankò, ou wè valè dlo? Sa yo pa manje t ladan. Se pa manje k ladan non. Tout sa w wè anndan li soti, e pa manje yo ye. Se pa manje yo ye, wè. Men yo. Se pa manje. Se pa manje yo ye. Men se sa Jezi fè. Men ni ankò. Men ni. M wè bèt la gen ke, li gen zòrèy, li gen pye. Li gen bouch tou. Wi, bouch li long. Hein, bouch li long. Wi, li gen pye, li gen tèt. On boul san ki sot anndan yon moun an fòm yon bèt. Wè. Sa w wè k parèt tou ble ladann nan, se reyon limyè kote moun nan fè foto a. Epi l parèt nan ekran an tou ble. Men ni. Men ni. Sa se mirak Bondye. Mirak Bondye. Alelouya. Ou menm ki ta renmen Bondye fè yon bagay pou ou. Ou menm ki ta renmen Bondye fè yon bagay pou ou. Mwen di w pataje l nan priyè gerizon an. Pataje l. Nan priyè gerizon an. Pataje l bay yon frè w. Pataje l bay yon sè w. Nan priyè de gerizon an. Pataje l. Pa kenbe l pou kò w. Alelouya. Nan priyè lavaj sa a. Èske w kwè aswè a Senyè a ka fè lavaj pou ou? Alelouya. Èske w kwè gen moun la ki bwè san Jezi pou bwè san? Alelouya. Se kwè yo pa kwè. Alelouya. E gen yon moun ki di li ansent, se li pa al lopital, se san Jezi li pran pou medikaman. Il fo ke w al lopital. Fòk w al lopital, paske w pap ka fè timoun nan rete lakay ou konsa san ke ou pa genyen e anyen lopital. Fòk ou, menm si ke n ap ba w san Jezi, san Jezi pou konsève timoun nan, kòm medikaman pou grandi timoun nan, men fòk w al lopital.